Gwo bonjou bonswa mezanmi kòman nou ye byenvini sou kanal kraze tabou non pa mwen se Angeline jan nou wè nan tit la jodia mwen vin bay 3 rezon ki kapab fè yon fanm twonpe maril men avan nou antre pi fon map pran le swen poum salye chak grenn abòne ansyen tankou nouvo ou menm ki sipòtem avèk kanal la e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen diw byenvini Si w ta renmen toujou jwenn videyo m yo, ebyen enskri sou kanal la e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, konsa chak videyo mwen lage wap konnen. Ebyen an nou ale! Jodi a m pote 3 rezon ki kapab fè yon fanm twonpe mari l. Nan sosyete nou an, lè se gason ki ap twonpe madanm li, se laglwa, se paske nèg la son bon jènjan. Men depi se fi ki twonpe mari l, yo gentan ap lapide, voye wòch, di fanm nan se bouzen, yon pakèt bagay sou fi a san yo pa chèche konnen koz la. Mwen konnen gen anpil moun ki pral voye wòch sou mwen ki di, ki pral di se bouzen m ye, se sa k fè m ap defann bouzen. Mwen p ap defann bouzen e mwen pa apiye okenn moun twonpe mari yo, men fòk mwen pale verite a, Pa gen okenn fi ki leve yon bon jou ki di, bon jodi a m chwazi m pral fè bouzen sou mari m, m pral twonpe mari m, gen yon koz. E mesye yo nou dwe chèche konn koz sa yo, korije kaye nou si nou pa vle pran zoklo. E ou menm ki poko pran zoklo, zoklo di wi, zoklo fè mal anpil. Si w pa vle sa rive w, mete zòrèy ou alekout pou w tande rezon yo m ap bay la pou w korije kay ou. Premye rezon ki ka fè yon fanm twonpe mari l se karans an sèks. Karans an sèks la kòman nou eksplike l? Ou ka gen madanm ou tekyè l sou tout lè pwen. Bèl kay byen meble, fi sa toujou fre. Men fi a toujou fre, fi a byen manje, fi a gen chalè sou li epi ou menm son bonjou letwouye. Kon w moute sou li, se de twa minit ou fè epi w gentan di, bonjou le trou, orevwa. Epi fanm nan toujou rete ak chalè sou li. Ebyen le jou l twouve on nèg ki ka bese chalè sa pou li, w ap pran zoklo jis ou pa konnen. Pou sa pa rive w kraze tab ou gen kèk videyo ki ba l kòman pou jere pou gen bann remèd pou pran pou gen bann, gade videyo sa yo, fè resèt yo, mete bann sou nou pou nou kraze fe medam yo, pou yo pa twonpe nou. Paske w ka bay fanm nan tout tout sa l bezwen, depi w pa ka satisfè l seksyèlman, humm. Dezyèm bagay ki ka fè yon fanm twonpe yon nèg se mank de atansyon. Moun nan malere nan maryaj li. Se vre, ou te kyè fi a, men ou pa konn kòman pou pale ansanm avè l, ou pa konn kòman pou chame l, ou p ap di fi a je t'aime, ou jis bezwen fi a la pou l ba w manje epi pou plip plip li sou kabann nan. Wi, ou ka s on nèg jouk li jou l ye, ou ka fwape l. Men kòman w frape l? Èske w konn karese oubyen se kare ou fè fi a kare l? Ou ka jouk li jou si w pa konn kòman pou karese fi a pou mete l sou sa, pa panse lè w ap kraze fe l la l ap renmen, li p ap gen okenn feeling. I nan kay la w pa bay atansyon, ebyen mank datansyon, mank de karès, mank de womans ka fè yon fi twonpe w. Wou menm se kare w fè l kare l enbyen lè l jwenn ti blòdè a, ti blòdè a konnen kòman pou l woule plim pou l nan zòrèy li, kòman pou l karese l pou l fè l ba l tout kri ki genyen. Enbyen wou menm lè se kare se plip plip ou bezwen plip plip li, kite w plip plip li, lè l bezwen pran plèzi, lè l bezwen konble l, li pral jwenn yon ti blòdè pou fè sa pou li. Twazyèm rezon an se lajan. Sitou pou fi ki depann de mari yo ekonomikman, fi a p ap travay, se nèg la k ap travay ki responsab tout bagay, nèg la p ap bay fanm nan kòb, menm ti kòb pwovizyon an l ap bay, li konte tout bagay sou dwèt, li pa ba fi a yon ti twou pou l fè yon ti koutay si l bezwen bagay pou l achte l. Ebyen, fi a, lè l jwenn yon nèg k ap file l ti lajan dri dri, w ap nan kay la, l ap toujou renmen w, l ap toujou avè l, w ap toujou mari l, men l ap degaje l pran ti monnen an nan men nèg la deyò a. Fanm renmen sèks. Wi fanm renmen sèks. Fanm renmen yon nèg ki ka fwape l. Ou genyen l ou pa ka fwape l. L a pral chèche. Fanm renmen atansyon, fanm renmen pou nèg valorize l. Ebyen la, menm lè w ka frape vre, ou pa valorize l, ou pa konn kòman pou ba l womans, ou pa konn kòman pou ba l atansyon, ebyen, ti blòdè k ap pase plim pou l nan zòrèy li a, li pral jwenn li. Fanm renmen lajan, fanm renmen achte. W ap jennen l ou p ap ba l lajan, W ap kontwole tout bagay. Si gen timoun, ki moun ki pral nan magazen achte rad timoun yo, se ou. Kiyès ki ekri pwovizyon yo, se ou. W ap kontwole tout bagay, chak ti grenn pantalèt se ou k pou konnen lè pi bezwen, lè pou bay li. Ebyen cheri, li pwal chèche lajan. Mezanmi mesye, 3 bagay sa yo pa ka manke ui. Fanm k ap travay ki pa sou kont gason yo, ou menm madanm ou ap travay, li pa depann de ou ekonomikman, M pa di w al ba l lajan, men jere l ak ti kado, fè l sipriz. Fanm toujou renmen sipriz. Valiz pa janm twòp pou fanm, kilòt soutyen pa janm twòp pou fanm. Menm lè se yon ti woz, yon branch woz ou ka achte pou fi a, fè l kado paske nou menm fanm menm lè nou gen lajan, nou toujou ap tann kado nan men mari nou, fè sa. Korije kaye nou paske m di nou zoklo fè mal anpil, humm, ou ka pran zoklo jis ou pouse kòn si w pa korije kaye w. Chèche kote feblès la ye, èske se yon bonjou le trou ye, èske se yon gason ki brit ou ye, èske se yon, kòman m te ka di sa, on tire nan kòd ou ye, korije kaye w pou w pa pran zoklo. Mwen di w babay, a la pwochèn, se te Kraze Tabou.